Bon, cheri, ou vrèman bèl, cheri. Wi, mèsi. M ka fè ti bo, cheri? Donk, ou anvi bo m? Wi. Oh! Sa k pase? Baby, dat m ap tann ou la. E pa dat w ap tann mwen, sa mwen k ap tann la? Anyen cheri, ou pa wè sa yon moun w ap pale, kisa w wè k ap fèt? Pale, pale m t ap pale la. Oh, kisa w wè k ap fèt, baby? Anyen, pale w t ap pale. Sa w wè e pa sa cheri, e pa anyen n ap fè. Kisa m wè? Kisa m wè? Enfòmasyon l ap mande m pou l al nan zòn nan la. E vre? Li vin kote yon moun l ap mande m enfòmasyon. Men e bo w t ap bo l pou te ka ba l enfòmasyon? Baby, ou wè m t ap bo l? Oh Jezi, mwen menm ou t ap bo l la cheri. Baz poze monchè, ou pa zanmi m non baz. Non, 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 e gen m pa t konnen freo. Ou pa konn sa, ou pa zanmi m vre non frè. M pa t konnen men. Serye monchè, ou pa ka konnen e madanm mwen ye men deja w ap koze avè l monchè. Epi e pa serye m t ap di tou freo, e pa m vle w konprann men. Men ou pa t konnen, ou bliye si e madanm mwen ye. Kolòn, kolòn men. Antouka baz ou pa zanmi m tande ou menm, ann ale. Baby, e pa M poko ba w kalòt, ou pral pran kalòt. Tchatchi, gad fanm nan epi madanm Love. Kòman m pral jere bagay sa a la? Love te patnè m. Bon, m prèske bon nan fanm nan, m p ap bay vag non, fanm nan on penbèch li ye tou wi. M p ap bay vag non. On jan m gentan gen nimewo fanm nan, m ap rele fanm nan bon lè epi gars, sot sa fanm nan men, m p ap bay vag non, bon m prèske bon sou fanm nan men. Antouka ban m ale men. Bon, m vrèman sezi men. M vle konn si gon bagay m poko fè, tanpri di mwen. Hit Studio Records. Èske m pa fè ase? Èske m poko sakrifye m? Pou lanmou k nan kè w la di mwen si m pa kalifye. Konnen m fè w mal men m panse m peye yo. Je m ap pede ponpe dlo tankou kaptenn meteyo. M ap souri, anndan fon kè mwen ap dechire. Konn ap fòse kontan devan fanmi m pa vle kriye. Malgre tout sa yo di m de mal nan ou m te rete kwè. Nan lanmou nou pa t ka yon jou gen yon bagay m te dwe pè. W ap gade m nan je epi w ap ban m manti. An reyalite di m kisa w santi. Poutan bay mwen afon, a 100% m livre mwen, di mwen. Tanpri pale avè mwen. Mwen vle konn si gon bagay m poko fè. Tanpri di mwen. Ey, m pa janm tande fanm rele l. Paske mwen m pa janm tande l. M konn sa l ap regle nan Sendomeng. Alo? Alo? Non, e pa m pa janm tande w menm. Sa k regle menm? Cheri, ou konnen, ou konnen e pa konsa m te konn pale, se kòmsi vwa a konsa. But nou bay kanmenm. M chita devan lakay la, vin kote m pou nou ka pale plis. Paske m pa konprann vwa w menm. Dakò cheri, m ap tann ou, fè vit. Dakò cheri. Kèt. Bon, m oblije tcheke Charly wi la. Pou m ka eksplike l. Petèt, m panse l ka ban m yon ide kanmenm. M panse sa wi. De tout fason, ban m tcheke l. Sa wè l ban m fè, ban m tcheke, ban m tou ale. Sa m ap fè? Padon si m antre nan chanm ou an konsa, men m gen yon bagay k ap travèse m, mwen oblije. Fafa, m panse ke se lè w ye ansanm avè nou, si toutfwa ou gen yon bagay k ap travèse w, m panse w ka pale ansanm avè m. M pa kwè si sa se yon pwoblèm. Ou sonje lè nou te sòti dènyèman an? Lè m te sòti avèk sis la? Ya. Enhen, m sonje. Ou sonje lè mwen ta pral bo? Bon, si sa deranje w cheri, m ap mande w eskiz. Sa p ap repwodui ankò. Bon, m pa konnen. Men non, Son, mwen vle. Ou serye? Wi, m renmen w. Ah bon? Sa w vle di pa la? Paske m wè santiman an resipwòk Fafa. Depi lè w vin la, yo m pa janm sispann panse ansanm avè w. E m pa wè pa ki mwayen pou m pase pou m di w ke m renmen w. Franchman, mwen santi m koupab paske m te dwe di w sa deja. Men pa kont se pa fòt mwen cheri. M panse ke ou ka eseye konprann sa. E m pa t janm panse ke si w te gen yon santiman pou mwen tou, m pa t ap janm kite w soufri. Ou oblije ap fè tout rezistans sa a avèk kè w pandan w renmen m? Men se pa fòt mwen cheri. Se pa fòt mwen. M panse ke ou ka padone m koz sa te dwe fèt deja. Cheri m damou, babe. Cheri m damou. Yo, yo. Madan, pou lanmou sa ou pat ka pa èv. M son atis ki popilè, pou karyè m ou pat ka pa zèv. M prè pou mennen w tout kote w bezwen. Te mèt apiye kote lanmou vle boujonnen. Kwè mwen avè w se la n ap ye. Lè paran w vle ba w pwoblèm, tou pran m sèvi m kòm solisyon. Ou son sòlda k byen ekipe, tou pran lanmou n pou gwo misyon. Lè gen dife pou nou bay dlo, tout pwoblèm pou nou bay do. Popilasyon felisite n pou lanmou nou, yo bat bravo. I love you. Salut. Kòman w ye? Très bien, grâce à Dieu, ou menm? M anfòm. So m pase la souvan. Sa la e nan zòn ou rete? Wi, nou konn sa. So, poukisa w toujou chich la? Pa pou anyen, m santi lè m chita la m pran van, e sa k fè m chita. Ah ok. Bon, avè m ap pase la, men m te prese, m ta pral nan studio, m te wè w chita la, m pa t ka, m te salye w kanmenm, men m pa t ka, m pa t ka apwoche w. M konnen m gon bagay pou m di w, but m pa konnen èske sa ap deranje w ou pa. M vle gen nimewo telefòn ou pou n ka pale, paske nan moman an m prese, m pral kot maestro a. Bon, poukisa w ta renmen gen l vit konsa? Non, se yon bagay m anvi di w, so m prese la, m pral kot maestro a, sa k ap deranje si w ban m yon nimewo pou m just pale avè w? Byen pa gen pwoblèm. Ou prale kot maestro a, apre sa yon lòt fwa ankò ou wè m, m m ap ba w demen. Men pa jodi a. Bon, pa gen pwoblèm cheri. M panse si pou m genyen l, m panse pou m genyen l. Dakò. Epi tou, m pa vle met anyen mal dèyè l, oke? M kontan wè w. Sa fè 2 fwa m wè ti gason an. Kounya l gentan mande m nimewo telefòn mwen. M byen fèt pa ba li l la wi. M ap ba l nimewo a wi. Petèt m ka ba li l yon lòt jou. Si m wè l ankò. Men, m wè li fre. Li trè atiran. Ey, bon sa k ap pran m la a? Ban m tann DJ a tande mesye. M panse ke ou ka eseye konprann sa. Men, Fafa, èske w renmen m tout bon? M renmen w Loujan. M pa tèt mwen manti di m renmen w. Je t'aime chérie. Je t'aime Jean. Sa w gen ti figi w fennen konsa? Pale avè m. Ah. Ou konnen m renmen Sassou Love anpil. M konn sa, li mouri. Pito li te mouri. Ebyen sa k pase di m? Dènyèman, m te gen randevou avè l, but m vin kwaze l, li t ap tann mwen. Oh! Sa k pase? Baby, dat m ap tann ou la. E pa dat w ap tann mwen, sa m wè k ap fèt la? Anyen cheri, ou pa wè sa yon moun m ap pale, kisa w wè k ap fèt? Pale, pale m t ap pale la. Oh, kisa w wè k ap fèt baby? Anyen pale w t ap pale. Sa w wè e pa sa cheri, e pa anyen n ap fè. Kisa m wè? Kisa m wè? On enfòmasyon l ap mande m pou l al nan zòn nan la. E vre? Li vin kote yon moun l ap mande m enfòmasyon. Men e bo w t ap bo l. Ah, jan m di w la, m fini ak manzè. M fini avè l nèt. Love, kalme w, m ka pale avè w. E sa m pral di w la, m vle w antere l byen nan kran w, ok? Men sèlman m konnen w toujou la pou defann. Ou konnen m p ap defann. Ou konn sa. E nan enterè w m ye, ok? Kisa l ye la silvouplè? Ban m di w cheri. M vle w mete sa sou chita pou w pale avèk li. Eksplike l kòman w renmen l, ok? Di l kòman li enpòtan pou ou. Epi tou, m plis panse se yon dout li gen de ou ki fè ou vin jwenn l ap fè yon bagay konsa. E pandan mwen te gen randevou avè l wi. Ah bon! E randevou te gen avèk li? Wi, epi m parèt m wè l ap fè sa. Nan menm kote ou gen randevou avèk li? Wi, e la m wè sa fèt. Ebyen cheri m ban m di w yon bagay. Wè ale kote Sasou. Mete l chita, pale avèk li. Paske l ap gen yon eksplikasyon pou l ba ou. Ou konn sa w gen nan men w nan. Ou pa konn sa w pral jwenn nan, ok? M konn sa. Donk, m pa ta renmen pou relasyon an ta kraze pou yon bagay kòmsi banal. M konnen ou menm ou se yon gason, ou pliye anpil. Ou gen fi agoch, ou gen fi adwat. Sa si w bezwen fè w fè yon jalouzi, paske ou menm ou fè l fè l. Donk li fè w sa. Mande l kisa ti gason ye pou li tande. Men e pa sa l ta sipoze fè m cheri, li konnen m renmen l. Cheri loulou, m ban m di w. Se pa tout fi ki gen menm kapasite de refleksyon. M konnen sa. Se pa mwen ki ta vle sa. Bon, antouka, kòm ou pale avè m, m ap pran yon dènye chans, m pral eseye pale avè l. Ebyen ok cheri doudou, mwen menm tou m gon bagay m pral regle la tou. Paske m gen kèk ti, ou konnen, randevou m prale. M konn sa. Ebyen cheri a, m kontan paske ou met yon ti souri sou lèv ou. Bon. Donk. Men byen ke menm lè e pa bon ri, ou konnen. Fòk ou ale kote l pou pale avèk li. Se enpòtan wi. M prale cheri. Ay, tèt chaje. M santi m kontan kanmenm nou fè ti pale a. M plis kontan toujou. Antouka, m panse, menm jan w di m nan, m pral eseye wè kòman m ka jere sa. Byen ke kè m p ap pèmèt mwen jwenn. Pa kè a, paske si kè a pa pèmèt ou. Non, m ap fè sa. De tout fason, m panse pou sa n te fè rankont la, m te jis bezwen konsèy. Ou konn sa.